Se cheri, m tèlman apresye w men. Mwen renmen w anpil wi. Ou wè kòman n ap byen viv. Wi cheri, telefòn mwen ap sone. N ap byen viv. Alo? Oh, ok, m ap vini kouzin. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Gade, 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 wè. Cheri, wè. Cheri, kouzin nan rele m ap Ah non, m pa pran sa nan men w. Non! Pa di m kòman kouzin. N ap byen enjoy nou la cheri, men n ap gad televizyon, kounya pou di m moun rele w. Poukisa? Ah cheri, ou wè kounya li m oblije rive kote l cheri. Kouzin ou. Kòman kouzin ou? N ap byen enjoy nou la cheri a. Poukisa e kounya yo te vle deranje nou an? Enben e pa fòt mwen cheri, fòk cheri m ap vini. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ou ale, sèl bagay, m ba w mezi 3 minit la pou w retounen kote mwen. 5 minit cheri, 5 minit m deja rive sou. Ou ale menm bo pa bo m? Ah cheri, m konnen. Enben, 5 minit cheri, 5 minit. Dakò, piga w fè m fache. Kounya m ap tounen. Ok, pa gen pwoblèm. Bonswa cheri. Sa byen? M anfòm, kòman w ye? Ah, m pa gen kòlè jodi a baz. Ou fè m fè twòp tan chita la. Oh cheri, ou konnen. Bon e pawòl m ba mawozo a la pou m vini la. Ou fè m fè twòp tan chita la. Depi avantyè nou gon randevou gade sak nan pye m w ap pot on kòb pou mwen. Poukisa w fè m sa? Dep maten ou fè m chita la. Ah bebe, fò w pa fache konsa cheri, ou pa konn koz la. Mawozo a pa ale labank lan. Li pa ale labank lan men cheri ou fè m chita dat sa, ou te dwa rele m nan telefòn di m tout bagay. Cheri m pote moso, m pote moso nan kòb la. Men l pa fin kout cheri. Konbyen l ye la? Li pa fin kout cheri paske mawozo a pa al labank lan. Cheri sa pa ka fè anyen. Ah cheri pran l non bebe, pran l ou konnen ma, ah cheri nou pa ka fache. Sa a pa ka achte tenis lan cheri, konbe sa ye la? Cheri m ap pote rès la pou ou. Misye pa ba w kòb? Non mawozo a pa al labank lan. Cheri ou konnen, ou konnen madanm ou pa ka nan tout awè cheri, ou konnen nou pa ka nan. Ou pral depase nèt. Madanm ou pa ka nan kout a wòz. Pou li ay mawozo a kote l ye la. M kite mawozo a kanpe lakay la. Ey! E pa madanm Maykelo? Fè nou pwoblèm mesye. Ala ti malere ap travay byen di pou l okipe bout patat la gade gwòsè l lòt bò a. Kounye a se avèk ti blòdè. Se avèk ti blòdè l ap vin gaspiye lajan Maykelo yo. E sa fè a di Bondye konn bay li pa konn separe a. Mwen m ta gen ti malere sa nan men m. Ala jere m t ap jere l. Men gwòsè fi a wa di s on bout sak sèl. Gade figi fi a lòt bò a. Li sanble yon bon manman krèy wi. Byen menm papa. Ah may kontwòl ou menm non. Yo, ou menm m t ap chèche la papa. Sa k regle menm? Yo, gon bagay m gen pou m di w nèg pa m. Piga w di nèg yo sa non nèg. Non monchè ou konnen e patnè m ou ye monchè. Yo, gon fanm ki pran kòb sou mwen sou Facebook la nèg, bagay la fè m mal nèg. Eh! Ou kaka monchè, m p ap ba w manti menn. M gen yon nèg ki ban m yon poto baz. Fanm nan fin pran randevou avè m baz. Te kwè m fin peye otèl baz, m pa jwenn fanm nan non menn. Eyy! Pwoblèm. Enben kote w ta pral la menn? Ann ale menn. Pi devan m ap rive la menn, m di fò m di w sa. Ah, kèt sa. Ey fout gòl! Kot match la, kot misye gen match la, misye di gòl la. Ou genlè pa wè sa k pase la menn. Gad madanm yo. Eyy! Woy fout! Mesye! Kaka. Fò m rele misye monchè. Woy! Se vant mwen fè mal. Fò m rele misye monchè. Bagay yo pa ka fèt konsa monchè. Jan misye patnè m sa menm. Rele misye mesye. Anben baz, nèg la e patnè m li ye baz. On patnè ret on patnè wi menn. Non monchè, e si moun yo wè w la nèg yo ka di se ou menm k ap fè tripotay sou yo bagay la fè moun rayi w. Anben baz fò m rele misye vle pa vle menn. M take pòt la. Pou dat sa, on fanm, li sòti, m pa janm ka tande l, m pa janm ka. Ki moun k ap anmède m la? Nèg sa pa janm ap anmède moun non menn. Kèt. Yeah, alo? Yeah, mwen anfòm wi menn. Monchè, madanm ou m wè la papa k ap byen pase la menn. Madanm ki moun k ap byen pase a? Madanm ou mawozo, w ap pran pòz bagay, w ap pran pòz fidèl a madanm ou, madanm ou k ap byen pase la. Yo, pa ranse avè m ok menn. Mwen pa janm p ap fè dan fè nan bay madanm a mouche menn. Pa fè m bagay sa ok, m kwè nan madanm mwen frè m tande. Kèt! Misye kraze moral mwen la wi. Jan m kwè nan fanm sa. M pa sipoze fè tèt di non. Waw! Fòk mwen pase, jan misye di a. Pase ou ka wè se yon verite. Menm ke m pa fin kwè non, yo pa janm pa de kraze relasyon moun men m ap pase kanmenm. fè m mal, men. Kèt, kote m ta jwenn fanm sa menm, fanm sa mele. L ap tou kite kay la. Oh, e pa madanm mwen? Hein? Talè, m pa bezwen telefòn nan ankò, m kraze l. E pa madanm mwen? Jodi a nou pa ansanm. Yo! Yo! Men m pale w. Talè. Ey, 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 non, m pa nan cheri kounya, ok? Cheri pa maltrete m. M pa nan cheri kounya, pa menm tenten sa. Cheri pa maltrete m, cheri. Cheri pa maltrete m. Hein? Gad manzè men. Gade, gade. Cheri pa maltrete m. Kisa, kisa, kisa? Cheri, cheri pa Pale, pale. Ey, èske m pa ba w tout sa w bezwen? Èske m pa ba w tout sa w bezwen? Hein? Èske m pa ba w tout sa w bezwen? Ou gen machin, ou gen lajan, hein? Kounya e pa pran swen. Èske m pa byen kanpe? Hein? Èske m pa konn abiye? Pa menm tenten sa. Pa fout menm tenten sa. Pa fout menm tenten sa. E pa nan sèl baz la manmzèl ye. Li yon lòt baz ankò. Hein? Li yon lòt baz ankò. Pete fyèl ou. Sa di, ou donn ale. Ou donn ale. Gyèt parèy ou. Ale. Konnen deja, chak lè nou fin fè kè nou kontan, gade la, la. Pou nou ka abòne, chak lè nou lage yon videyo pou nou ka jwenn nou. E ou menm Don, kisa w ap di a fanatik ou yo? Bon, sa m ap di avè nou, kontinye abòne epi kontinye like, kontinye ban nou ti kout pwen an, ti respè a, e sa n ap chache. Sa pral lakoz nou bay bon sèvis, ankouraje nou pou nou fè sa n ap fè a pi byen. Moun ki poko abòne wi gade la, la, la n ap jwenn kote pou nou abòne.